A byen dakò, pa gen pwoblèm cheri. Mwen te di sa. Bon mesye, mwen m gon sèl bagay mesye, m fè yon sezisman avan lè la, gen youn nan nèg yo isi a, nan baz la k ap pran kou. Nan nou kat, nan nou kat sa? Bon m pap ba w manti, mwen menm m pap pale, paske m pa la pou m pale mwen menm. Èske se nan nou kat sa? Non, nèg la pako vin la. E l gen pou l vin la talè. Ah, Zo Fricks monchè. Ah! M pa site non moun mwen menm. Ah! Ou gen kran. Mwen m pa site non moun mwen menm. Pale l ap pale. Misye gen kran. Oh, misye gon fanm monchè, fanm nan bay pwoblèm nan vil la. Ou rekonèt, ou rekonèt fanm nan? Oh, fanm sa gon dach mennen, genlè pou sa misye renmen. Nèg kraze, nèg fanm sa gon, wè, men ni, ou tande y ap pale de fanm koka se, ban m bil, M ap peye. M ap peye, tonnè kraze. M ta renmen wè sa. M ap peye mwen menm. M ta renmen wè l. M pa pran 2 semèn pou m pa frape fanm sa. Nou pa gen foto l? Mwen renmen fanm ki gen bèl dach yo, mwen renmen fanm ki gen bèl dach yo, sitou lè anba laj mwen menm mwen menm. Nou pa gen foto l? Gen bagay. Gen bagay. E, misye gen yon ti fanmi l ki konn vin nan baz la. Misye, fò n veye misye, fò n bay misye anpil kòb wi pou l pa pale. Piti a. Piti a menm. Yo pa nan bay timoun kòb, ou bay timoun nan zoklo fini. Non, misye ap pale. Yon bagay ou pa ka, si nèg la bay la, ou ka li ka di kouzen sa, ou pa sipoze ba l zoklo, ou sipoze pale avè l, jere l ak kèk ti kòb. Men ou konn timoun, lè timoun nan ta gen 5 goud nan men l, 2 goud. Nou degaje nou, nou jere, nou jere nèg la. Se yon timoun li ye, sa l konnen pou l fè avè w? Timoun li ye vre. Non. Men, la sèl choz mesye, mwen menm, m pa pran 2 semèn pou m pa frape fanm sa. Misye mèt nan baz la, misye mèt touye m, m ap frape fanm nan. Oh, fanm nan bay piyay pou pa pran. Bon, ou di w pa pran 2 semèn, mwen si m jwenn li jodi a menm m t ap frape l. Men gen yon bagay mesye, Nèg la gen ti zo madanm li mesye. Nèg la nan baz la avèl mesye. Ki ti zo madanm sa? Ay, misye ap pale, misye twò pale tenten li menm. Ou pa menm serye nan bagay sa w ap di la. Li menm sèlman ki gen bouch pou l manje? Ah, mesye, yo di m fanm se yon fanm ki dous tou. Bonswa. Bonswa, èske w ye? Kòman w ye? M pa pli mal non, e ou menm? Mwen pa ka di m byen paske mwen pase, mwen fè kenenpòt mwa m pa janm tande w. E vre? Yeah. Bon, m te gentan gen randevou avè w pou n te wè. Jis se wè a ki enpòtan, se pa tande a, paske m te gentan pran randevou avè w. Cheri, mwen gen yon bagay nan mwen. Depi m renmen yon moun, kèlkanswa jan sa ye, chak jou m sipoze tande w. Non, se pa tande a ki enpòtan, se wè a ki enpòtan. M te gentan pran randevou avè w. Yeah. Jodi an, se yon gran jou pou n rankontre, n rankontre, bon, nou pral fè yon chita pale, paske m bezwen w anpil. Ou bezwen m? Yeah. Cheri, se sa m bezwen, paske ou bezwen m, mwen bezwen w. Paske, yn fwa ke ou gentan bezwen m deja, m panse tout bagay ap ok. Paske m gen anpil pwoblèm la, e sèl ou menm m ka rakonte l, paske e ou k ka ede m nan ka sa. Bebe, depi m te rankontre ansanm avè w la, m te gentan di w esplike moun lakay ou, ou rankontre avèk yon bòs. Ou poko tande pale de nèg Gonayiv? M poko tande pale non. Waw. E jodi a m pral wè. Byen si, ou pa. Kisa yo gen anba men yo. Ya, m ap di w, depi sou kanpe nèg la, w ap gentan wè li gen ti bagay, ti bagay nan men. Fò m ta vire nan baz la la. Kèt. Bon m vire nan baz la. Ah bon! Bon! Yo pa konnen l dous ou menm. Ah, li goute. Eh, tande m tande y ap di sa. Non, pa tande. Si w di li dous anpil, se ke ou gentan manje deja. Ou gentan manje deja. Bon m veye misye, bon m veye misye. Dakò, li konnen. Mwen m pa mele, mwen m pa mele. Eh mesye, mwen men gwòg mwen vin pran la, ann teke vè nou mesye, teke vè sa. Pase fò m bwè, fò m bwè l mwen menm pou m lage sa. Mesye, m se yon nèg m renmen baz anpil. Monchè, baz la li menm, konnen nou pa ka pa renmen, nou se la pou nou fè ti distrè nou pou strès pa pran nou nan lari. Men ti fanmi misye a, li konn vin nan baz la? Li toujou la. Li toujou la, misye toujou la. Bon, talè la w ap wè nou ka misye parèt la. Talè w ap wè misye parèt la. Li ta bon, monchè. M ta renmen rekonèt misye. M ta lage yon monnen nan men l. Anben, prepare kò pou misye. Non, timoun nan se lage yon monnen nan men l epi sekrè l fè sekrè. Epi tou, pe bouch. Lajan rele pe djòl vre. Wi. E pou sa, lajan rele pe djòl. Depi w lage lajan nan men l. E timoun. Misye vin la bonè wi Djo. Sa k gen la menm baz? Gen piti. Non, m pa nan. Pa kole avè nou. Misye gen pwoblèm avè nèg yo. Si w wè misye pa ka bay nèg yo lanmen. Jodi a la m pa vin. M pa vin pou 1 pou 2. Mwen menm chita m pa t ap chita. M pa vin pou 1 pou 2 dèyè kòb mwen m vin jodi a la. Y achte nan men w kredi menm. Ah, misye genlè gen yon pwoblèm mesye. Y achte nan men w kredi? Pa fè m sa mesye, nou konn sa m ye. Nou konn. Ki pwoblèm ou gen menm? Esplike m. Non, e pa ou menm, e pa ou menm, e pa ou menm. Misye, misye. On timoun ou ye, sa w konnen pou fè ak kòb? Ki kòb? M pa de ki kòb ou vle pale. Ou pa raple ki kòb? Kòb semèn pase a. Ki kòb semèn pase? Yo te travay avè w? Kòm yo di m gen yon ti sè, te ban m ti sè. Ah, mesye, n ap fè m leve. M pa kwè te ka mande m kòb pou li. M pa konnen. Ti sè? Non, e pa nan ti sè. Nèg la yon timoun li ye, ba nou di sè a nou fè l ale. Pa la nèg la, mesye si n dwe nèg la ba l kòb li. Sa t lesansyèl la, bay misye yon ti ji pou l ale. Bay misye yon ti ji. Ba l yon ti ji, a timoun, timoun pa nan radòt a timoun bay timoun kòb. Ayi lapolis isi pa dakò pou timoun bwè byè. Ba l yon ti ji. Ann fè sa la. Mouye kò w. Ah, misye pa resevwa. Misye gen pwoblèm mesye. Mesye, nèg ki dwe nèg la peye l. Degaje w. Sa w achte nan men misye? Mwen desann sou tè a, m panse se Bondye ki desann sou tè a. Sa w achte nan men misye se? M pa achte, m pa achte nan men misye. Ou pa achte nan anyen nan menm? Yon timoun li ye. Ou menm, misye, avèk Oriolson. Men sa pou nou fè pou ou la? Non, brè, nou konn sa fè pou nou? Avèk Fè bliye non lòt ti patnè a menm. Mesye, dayè tou m pa nan pil plezanti sa mesye. Kòb mwen m vin dèyè. Sa y achte nan men w, se sa m bezwen konnen. Kèt! M pa rantre w frè m. Ah, ou pa rantre m? Yeah. Ah bon, pa gen pwoblèm. Kisa y achte? Kisa menm? Esplike m kisa, de kisa w vle pale a menm? Ou pa raple kisa? Non, non m pa raple kisa. Raple m, raple m kisa w vle pale, de kisa w vle pale. Ki kote n ap chita la? Wi. Men tout bagay te gentan prepare be? Wi. Gentan gen vè sou tab. Epi m te di w se nan yon ba m ap mennen w wi cheri. Men pa gen pwoblèm. Jodi a pral gen bagay. E la m pral wè si se vre. Depi w rankontre ansanm avè m, ou te gentan konn se avèk yon bòs ou rankontre. Pa t gen anyen te pwouve m se yon bòs ou te ye. Cheri, ann kòmanse bwè, epi annapre, nou pral pale plis sa k nan may nou. Ok, paske mwen m gen anpil bagay pou m esplike w la, e jodi a la pou m esplike w. Nou pa gen pwoblèm, bebe, ou rankontre avèk yon bòs. Se pou esplike bòs la tout sa ki nan ou menm. Ok. Epi m di w mèt mache di moun lakay ou gen bòs. Semèn pase lè nan baz la, lè n t ap pale de kouzen m nan. Kounye a n vle raple? Kouzen w nan, men. Sa nou t ap pale de kouzen? Nou t ap pale, nou t ap fè dyalòg ki nan anyen ankò. Dyalòg nou t ap fè? Anben tann li vini. Kèt. Yo di al ka vin nan baz, tann li vini. N ap tann li vini de sa, tout sa. Sa nèg yo t ap pale de kouzen w nan menm? Sa t ap pale de? De kouzen m nan avèk madanm ni yo t ap pale. Ah bon, m pa la. Madanm li malad? Kèt. E pa ti fanm ki gen bèl bouda a? Yes! Koka! Sa l gen menm? Sa w gen la papa? Ou pa konnen m wè yon bagay, avè m wè yon bagay patnè ki vrèman etone m. Monchè, m pa ka di anyen de bagay sa a non men. Sa te nan zo frison kote papa ki vrèman ban m pwoblèm papa. Monchè miche bon patnè m vre baz. Men m pa ka di anyen non bagay sa a. Oh, sa k gen la ti mesye, sa k gen la? Oh, se kòman baz la, kòman baz la mesye? Gon rigòl mesye baz la fè. Mesye m wè baz la plis wi mesye. Myen, bon konnen papa. Si w ap chita rale chèz ou chita. Ou wè nèg la pa pran ko chita. Sa pita byen nan baz menm. Bon nèg la e nèg baz li pase nan baz. Bon piti, ki pwoblèm nou gen avè w baz? Baz mwen, jodi a m pa vin sou pale a okenn nèg dèyè kòb. Ban m fè yon chita. Ki kòb baz? Di m ki kòb non menm. Depi talè a misye ap mande kòb la, ba l kòb la se n dwe l. Kòb avan yè a. Ki kòb li ye menm? Kisa w konn vann? Lè de kouzen m nan. Nou vle m pale? Kisa w konn vann? Lè kouzen m nan vin la m pale. Mwen pa konn ki bagay, piti pase isi. Vin pale. Mwen pa di. Se premye timoun mwen konn kòb konsa. Wo. Monchè ou konn bagay. Bon, gon moun, gon moun, gon moun pa wè la non, an pale de sa mesye, gon moun pa wè la non mesye. Zofis mesye, sa k pase menm? Ah, m tande nèg ap di Zofis ap pran kou mwen, misye menm pa kò la pa sot nan bouch mwen non. Sa k pase menm? De kòman? Kout ki bò? Kout po sinon sa k pase menm? Zofis ap veye madanm li. Men kaka, man, sa man, bon. Li poko pran kou, m poko janm, m poko janm jwe nan jwèt la. Ah, ou pa ka nan baz la tou. Non, baz la mesye nou pa, non, gon lòt bagay mesye, depi nèg la pa gen pye a, depi y ap bay fò l pran. Non, m ka konprann nèg la pa gen pye a, men mesye, nou envite madanm nèg la nan baz la nèg la Ou konn nan men ki moun li te pran l? Nou pa konnen. M p ap ba non manti. Mesye, si m jwenn fanm sa, m ap wifi li, m ap wifi li, m ap foto. Fanm nan gen dash tou. Nan lòt bagay yo, mwen depi m jwenn fanm sa baz, ou konn sa m ap fè l? M ap menm manman l tou. Wa konnen nèg la e patnè l mesye, ki kèk bagay nou pa di nou mesye. Nou konnen nèg la a fanmi lontan mesye. Menm sa sa w fè, veye bagay moun. E sa e mwen fè. Non se, nou konnen nèg la rimye. M ap gen kèk bagay m ap fè pou patnè m, men jodi a fò m di nèg sa k fè m mal, fò m pale a misye pou m di misye men sa k fè m mal. M panse misye ka vin nan baz la, m panse l ap vrèman enpòtan si ta vin la non. Menm Zofis se vre m pa t vle di l sa, men m vin di sa nan baz, fanm misye a monchè, misye ap pran kou. Sa vle di, nou tout bezwen fòkò fanm misye a la. Mwen sèlman m pa ladan. M pa ladan. M ap pran wi, men poko kounya. Men sa m ka di nou. Mwen depi m jwenn kounya m ap pran. Lòt semèn m ap pran. Pa di m p ap pran non mesye. Mesye, on patnè e on patnè. Nou pa patnè madanm nou non frè. Men m p ap ba w manti, pa ke patnè m li ye, men mwen fanm sa anfòm vre ti mesye. Se pou sa, manzè anfòm li gen la. Mesye sa gen bagay sou li wi mesye. Bon bagay pa ret nan machin. Mwen renmen kòb mwen m ap dèfwa. Si nèg la pa pou kòb. Mesye pa gen pwoblèm. Bon, rive nan baz la la men, nou pa, m a wè si nèg yo gen yon ti distraksyon men, m pral bwè 2 gwòg mwen la epi m ka gen kontwòl nèg yo men. Bagay sa banm pwoblèm anpil men, m pa konprann sa k ap pase konsa non. Sofritz men. E se sa k gen la mesye? Sa k gen la kouzen? Kouzen. Anfòm? Gen la mesye. Frè, mwen vin la papa, ou gen lè gon bagay ki vrèman ap Ah mesye, mesye, m gen pwoblèm mesye. Kisa w gen menm? Ah m gen pwoblèm mesye. Kot chèz la mesye? Nou vann yo? Si w ap kanpe, kanpe. Ah, ou vin anreta. Ou menm kouzen, ban m di w bagay. Mesye. Ah, bon, bon, ban m fon poze non mesye, ban m poze m la. Poze m la. Mesye, e pa gen gwòg la mesye. Ah, mesye, ban m di w bagay. M fè nou konfyans, m bwè sa mwen menm. Lakay ou gen bòs cheri. Men e pa konsa, esplike a e pa konsa, fò m gentan wè kisa bòs la pòte. Si l pa pote anyen, m pa ka kouri al esplike. Non, tout kote w pase, ou mèt di moun lakay ou, ou rankontre avèk yon bòs nan makèt, nan mache, kèlkeswa kote w rive, di w gen yon bòs k ap jere w. Ebyen, jodi a m pral konnen. E aprè jodi a m ka esplike yon moun sa. Men kòm ou te di w gen ti pwoblèm pou m kòmanse debouche byè a, pou w ka kòmanse di m ki pwoblèm ou. Bagay sa yo, m panse depi w avèk yon bòs ou pa ka nan kesyon pwoblèm bagay sa yo. Pwoblèm pa ka anvayi tèt ou bee. Avèk nèg Gonayiv ou annafè la, pa gen bagay sa menm. M pral wè talan nèg Gonayiv. Pa bagay sa menm menm. A nèg Gonayiv ou annafè la avè. Ebyen dakò. Li t ap mye pou m kòmanse met nan bouch ou, paske m pa ta renmen fè ou fè twò gran efò. E vre. Piga m sou non, anvan m pale avè w. M poko kòmanse pale avè w kouman e fè m sou. Cheri, si w ta sou, mwen tou bon sou ou. Jan m anvi w. M tou bon sou ou nèt ale, gaz koule. Ah, pa nan bagay sa non. Se pou bwè, pou santi w nan yon fason mwen vle a. Non cheri, men se yon byè m ap bwè. Men pa met nan tèt ou kote si w ta bwè byè a, pou panse si w ta sou, pou panse e bwote m pral bwote w non. M pa renmen konsa, e pa, se yon bòs mwen ye, mwen fonksyone tankou bòs. Ok, tout bagay ok. Kòmanse esplike m pwoblèm ou. Mon cheri, pou pwoblèm m gen la, anfen. Wè, depi mwa pase a, mèt kay la di m li p ap double m ankò pou peye m poko janm ka peye l. Sa se yon pwoblèm? Sa se youn. Bon, e yo koupe dlo m depi avanyè, ka vwazinay m ap benyen. Mwen m konn se pwoblèm ou gen ou pral achte yon machin, machin ki fenk sòti, machin 2020 ou pral achte. M konn se pwoblèm sa ou genyen wi bee. Menm kouran m yo koupe. Si kouran pa pwoblèm bee. Li pa pwoblèm men fò sa te ka rezoud, fò m te ka peye yo. Dat kay rive sou ou sa pa pwoblèm. Mwen panse se premye mak machin ki sòti an, machin 2020, m panse se pwoblèm sa ou genyen. E malgre si ou te gen pwoblèm sa, mwen t ap jere ou paske se yon bòs mwen ye bee. Ban m di w cheri, e pa machin nan ki enpòtan. Se jwenn yon kote pou dòmi an ki enpòtan. Ok, dakò. A ki kòb ou fonksyone? A dola oubyen a goud? Mwen gen tout nèt. A reais. Reais? Yo pa chanje dola bò isit la non? Non, reais. Pa gen pwoblèm. M ap vide dola sou ou, m ap vide reais sou ou. Ou gen bagay nan men w bee. Ebyen kòmanse vide. E sa ki enpòtan pou mwen. Gen yon bagay ankò. Ou wè la? Mwen konsyan. Jodi a mwen kontan ansanm avè w. Pandansetan m pral jere w tankou famiy mwen. Ou konn sa ki rele yon famiy? Mwen bezwen pou esplike m yon enpe nan konsènan de famiy. Se ou k kòmanse pale m de yon famiy, sa ka rive m pa finman konprann sou sa w vle pale a, epi ou menm w ap kòmanse ban mwen. Yon famiy, se kòmsi mwen toujou la pou ou, kèlkanswa jan sa ta ye, mwen la, m ap sipòte ou. Ebyen oke, pa gen pwoblèm. Men pandansetan, jodi an, mwen m se yon nèg ki gen kòb mwen ye. Pandansetan, m rete, mwen ka sipòte w nenpòt fason li ye a. Men m pa ta renmen lè m rive pi devan, si m ta gen yon pye kase, yon pwèt kase oubyen yon bagay pou ta lage m be. Non, pa gen sa. Pa gen sa cheri. Enben pa gen Ou mèt kwè nan mwen. Dakò, pa gen pwoblèm. Malgre sa pale nan Bib la, malè a lòm ki se konfye nan lòm. Ou mèt konfye nan mwen. Dakò, m ap konfye, men m p ap konfye nan ou menm menm. M ap konfye nan sa w di m yo, men m p ap konfye nan ou menm menm. Dakò, pa gen pwoblèm cheri. Mwen bezwen pou di m konbyen kòb bil yo koute, ti bagay sa yo, epi pou m ka jis voye w anlè. Bon, an tou la, m wè li, kantite a vini on 6000 riyèz. 6000 riyèz? Wi. Tèt chaje. Men gade m byen, gade m byen. Èske ou panse mwen te ka gen pwoblèm 6000 riyèz, bagay sa? Mwen menm lè w di m pwoblèm, m konn se bagay yon 50, 100 mil riyèz. Sa k pase menm fanmi? Ah mesye m gen pwoblèm menn, m gen pwoblèm. Ki pwoblèm? Pale avè nou ras. Ah, tèt chaje. Tire menn. Ou konnen m pa pran nan bal mesye. Ah, si w gen pwoblèm. Ou konnen, se boul grenn nou ye, pale avè nou. Sa w konnen? Ah mesye. Depi nèg la li menm. Mesye, si nou. Si w gon ti kòb sou ou, jere m. Eh, piti, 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 silans. Kouzen ou konnen, pa gen pwoblèm. Depi w gen pwoblèm kòb ou mèt mande m, pa gen pwoblèm. Silans, silans, silans. Ki sa w konnen m genyen mesye? Ban m di nou yon bagay. Ban m di nou yon bagay. Ban m di nou yon bagay. Depi jan m gade misye a m gentan wè ki pwoblèm li ka genyen. Ki pwoblèm? Depi w wè, depi nèg la gen yon bèl fanm nan men l, fanm li dous. Pwoblèm fanm li genyen. Ah, ki yon fè konnen l dous? Non monchè, sa di la. Depi fanm li dous, l ap toujou gen pwoblèm. L ap toujou konnen gen nèg k ap mache ladan l. Amen, e kòmsi w te konnen mesye, ban m di nou yon bagay mesye. M pa konn si sa rive nou. Donk, Imajine w lè w damou yon fanm mesye, ou ba l tout sa l bezwen menn. Fanm nan se si ou ba li l, se la ou ba li l. Bon menm machin m achte pou fanm nan. Imajine w, imajine w lontan m te konn ap travay lè m vini, bon, m konn menm jwenn li fè manje, fè ji. Defwa l konn menm al nan makèt achte sa k ap fè m plezi pou mwen pou m manje mesye. Kounye a lè m vini, se jis abiye, se yon lòt bagay, fè zong. Ebyen, sa k pase? Bagay yo chanje. Bagay yo chanje mesye. Lè m vini m pa jwenn manje kounye a non men. Li wè fanm nan lè l ap ba w yon kout boutèy, konnen boutèy la anba tab la. Ah, dirèkteman. Misye pran kou. Lè fini yo di m fanm w ap. E mesye m pè san mesye, m pè san menn. Genlè se sa k fè m wè la m ap byen pase semèn nan konsa, m fè gagann. Talè, mesye ann kite sa. M te dwe ap pale yon bagay la. Ou fè gagann nan ki fanm baz? Yon ti fanm m wè, mwen fè gen yon ti fanm nan sant la, mwen fè l vrèman dous. Vrèman dous. M pa konn si se madanm. Sa ka rive, sa ka rive. M pa ka di se madanm ou tou, sa k tou se pa non. M pap di se pa madanm mwen, men se, men m pa kwè. Genlè, kouzen, genlè piti sa gen yon dou pawòl la fanmi. Kouzen, ey, depi avè m pa wè l pase lakay. Kisa genyen menm? A vle di baz pran ton ou pa pase lakay ankò. Pa vre? Gen, ey, m balo, m balo, m balo fanmi, m balo. Ase mwen Mesye, kijan, non mesye, bagay trèt sa pa ladann mesye. Si n ap pale nou sivoye pale a. Yo, fanmi, Mesye sa k tonbe, sa k regle mesye? Yo, gran frè banm di w fanmi. M konprann banm di w la, pa pale de sa, pa Mesye, gen kokayin nan baz la, e pa mwen nèg ap rele nèg sou kote. Sa a son ofrann. M genlè pa konprann bagay la mesye. Mwen, nou tout ap bay. Ou genlè pa sispèk sa k ap fèt la. Wè tout nèg ap bay kòb. M poko konprann non mwen menm. M poko konprann. Pou m bay tou. Se piti li, li pase nan baz li, li pase nan baz li peye sòm li. Yo byen jere nou ti kòb pou l al manje ansanm tou la menm. Ou pa kite piti a konsa. Men mesye m di nou pa, nou pa di m anyen. Madanm ap mal jwe mesye. Ki konsèy nou te ka ban m la menm? Ah, Taïna wa pa. Taïna! Eh, kaka, Taïna te wi. Ou pran kou. Fanmi. Mwen m pa prè non, kite m fè yon bagay. Ou mele. Kòm nou la, Kisa mesye? Kisa mesye? Ah, sa vle di, sa w di m nan la, pa t gen wifi, kounye a w achte wifi. La koko bagay, la koko bagay. Eskize m, kisa k pase mesye? La koko bagay, la koko bagay la. Kisa l ye baz? Mesye, la koko bagay la. Kòm nou tout la nou frè nou ye la, n ap pale. Kouzen, gon bagay ki pase. Pandan ke m te nan baz, m vire. Gen solèy tou, ou konnen tout bagay yo pa alèz. M al pran ti krèm, pandan ke patnè m. Bon bagay patnè. E la l frape wi kouzen. Wap di yon bagay. Se mwen madanm ou patnè k ap byen pase. A kòmsi m ta di yon bòs. M pa ba w manti, yon bòs. Kè m gentan cho la. Kisa l ye baz? Kisa l ye? Yon bòs. M ap byen pase. Kèt man. Romans, ti krèm bagay sa yo. Ou wè m non. M te di pou fanm sa man. M pa kwè baz. Fò m dous sa kouzen. Fò m dous sa. E vye ras mwen. Kèt man. Mwen pou lari a mi. Tout kote. Kè m fè m mal toujou. Tout kote. Oh, sò te pran rete avè l, lòt nèg la, lòt bòs la, l ap rejwi. Yo, depi w ap bay kou, fò Talè, w bay kou. Talè baz. Lavi a e konsa li ye. Ki kou m bay mesye? M tande misye di yon bagay. Kisa l ye menn? M tande w jwenn wifi. Ki bagay? Pale klè menn. Pale klè. Paske w konnen mwen menm se pou yon nèg dirèk m ye. Pale klè menn. Wifi, konnen w pran kou. Mesye, mesye. Lòt semèn m pral dèyè pon ti on. Ki bò? M pa byen konnen. Amen, ah, amen mesye. Tankou jan, amen tankou jan kouzen m te di m, amen se trèt nou ye. Nou konnen m gon fanm, nou konnen l pa bon epoutan nou tout ap, nou konekte sou. E sa k fè m pral fè konsa? Non, m pa pran lapat nan men w menn. Ok, mesye trèt nou ye, m pa ladan l mesye, m ale. Pa deranje m nan telefòn nan gonm lè sa la. Alo? Wi bonswa. M pa wè kiyès non. Se Dano. Dano, Dano, m pa wè kiyès non. Dano, se patnè m te kwaze avè w, m jis te mande w kontak ou, w te ban mwen l, malgre w te ban mwen l an difikilte. Ah ok. Ou menm ankò? Sa. Kòman w ye menm? Mwen la wi, kijan m ka ede w? Bon, pou w ta ede m la a, m pa ka, m pa ka di w li nan telefòn sof ke se wè pou m ta wè w fas a fas epi pou m ta jis di w men sa m, men sa pou w ta ede m la. Men m panse li l ap vrèman enposib paske ou pa, ou pa rekonèt mwen, ou pa konn kiyès mwen ye nonplis, ou pa ka bezwen pou m pran randevou ansanm avè w. Ebyen, se paske m pa rekonèt ou, m vle rekonèt ou, m vle konn ki moun ou ye ki fè m mande pou m ta jwenn ou nan yon lye pou nou ta pale. Bagay sa w di m nan la vrèman enposib. Ban m di w yon bagay, silvouplè w ka fè sa pou mwen paske ban m di w, m ta vle, m ta vle di w kiyès mwen ye, mwen menm m ta renmen konn kiyès ou ye tou, e se sa k fè m jis di konsa pou m ta, pou m ta wè w, pou m ta di w men kisa m ta vle pataje avèk ou. Ebyen mwen menm ki antò se mwen t pat pou baw nimewo telefòn mwen men wa chonje m te diw m pa renmen moun pèsiste m. Non m konprann ou di ou pa renmen moun pèsiste w men ou fòk fòk ou wè sa tou m pa twò pèsiste w sou telefòn nan. Ebyen antoulèka m pa konnen kijan wap fèl epi tou dayè m pa disponib tout tan e nan lè wap ban mwen an fòl ka. Fò m ka disponib pou moman an, men m pa konnen kisa w ap fè, kisa w, e mwen t pa t pou ba w nimewo telefòn mwen, m te gentan konnen depi m te ba w nimewo telefòn nan, ou pa t ap kite m an repo. M ap fè yon m ap fè yon bagay trè senp pou ou. Mwen, m, sa ka rive m pa disponib tout tan tou, ou mèt di m ki jou w disponib, epi mwen menm m ap, m ap jwenn avèk ou. Non m pa gen pwoblèm non, m fin di w ou ka pale, sèlman di m kilè w ap w ap bezwen m nan pou di m sa w ap di m nan, epi si m ap kapab m ap di w m ap kapab. Ebyen pa gen pwoblèm, m panse ke pli ta fòk nou ta wè epi pou m ta pataje yon ide avèk ou. M ap gade m mwen si m ap kapab men m pa m pa fin garanti w non, m pa fin asire w ke w ap wè m. Non pa gen pwoblèm, ou mèt fè sa pou mwen e ou p ap regrèt tou. Men w pa di m ki kote. Ou mèt tann mwen e. Ebyen ok ok, antoulèka m ap tann ou nan krèm nan lè a nan Andoumèw la. Ebyen pa gen pwoblèm m ap vini. Ebyen ok. Dakò mesi davans. Bye. Dakò. Chérie. Wi. Ou pa konnen pawòl sa w sot di m yo, yo deranje m anpil. Deranje w pou kisa? Paske w annafè avèk yon bòs. M annafè yon bòs? Yeah. M annafè yon bòs, m pa gen pwoblèm. Men ou wè pou fanm w ap depanse kòb la. Chérie. Si yon fanm vire tounen, ou p ap pèdi kòb sa non. Ou pa wè l? Gen bagay chérie. Gen bagay vre. Ou wè si w ta depanse yon kòb Men, pou mwen, ou p ap pèdi l. Pandansetan, ou wè gen bòs. Gen bòs m pa gen pwoblèm, men gen bagay, gen fanm. Gen bagay vre wi. Waw! Sa w wè? Sa w wè k manke? Cheri m ta renmen viv yon ti tap wi, sa w wè? Tape menm. Yeah. Pa poze. Sa k fè sa? Gade, lè w rankontre avèk bòs, fò w ouvri tankou bòs. Ou wè sa m di w la? Nan sa w ye a m ap retire w ladan l, m vle pou menm jan avè m. Pa gen bagay mare, bagay sa yo menm. M pa gen pwoblèm cheri. Pou ban m tap la, m pa gen pwoblèm, men poko kounya. Ou twò rapid. Sa k fè sa? Mwen m rapid ansanm avè w, ou sipoze rapid ansanm avè m. Nèg Gonayiv se konsa yo fonksyone. M pa gen pwoblèm cheri. Ann poze. Ann fè yon ti chita pale tou. N ap poze? Cheri antouka m ap kòmanse vide kòb sou ou. Bagay, bagay. W ap di ou gen ti pwoblèm bagay. Bagay sa yo menm. An afè a bòs. Ay dola li ye be. Ay dola li ye. Èske ou, m panse ou pa ka kontwole yo non be. Kontwole, kontwole l, ou pa menm pè, ou pa menm pè cheri. M di w se avè bòs an afè, poukisa w ap pè a? Pa menm pè. Yonn, de, twa, kat, senk, sis, sèt, uit, nèf, 10, 11, 12, 13, 14. Oh. Men e 7000, e 7, e 6000 riyaz m te mande w, gèlè e 7000 ou ban mwen, ou ban mwen l anplis wi. Cheri, mwen di w sa deja. Depi se avè m ou annafè, nèg Gonayiv e pa tout ki bòs. Men ou an kontra avèk yon nèg Gonayiv ki bòs. Mwen si w kapab konprann sa. Ebyen mèsi anpil wi cheri. N a rerankontre ankò. Cheri, mwen pa ta vle l konsa. N a rankontre ankò, jis w ap di m konsa, cheri m pral lakay ou, bagay sa yo. Ebyen cheri, ou twò vit, m ap rele w. B, ou wè sa m fè la? Se kòmsi mwen te rankontre ansanm avè w nan lari, mwen pa t menm rankontre avè w, mwen pa t menm rekonèt ou, epi mwen fè ti jès sa ansanm avè w. Pa panse pandan se tan m fè sa pou ou a, pou w pral di, a, Izmi, Izmi fè yon jès ansanm avè m, fò m ta fè yon jès avè l. Non, bòs rete bòs. Ebyen, m ap gen bezwen ankò. Lè sa m ap big up ou ankò. Cheri, ou mèt gen bezwen maten, midi, swa, kèlkanswa lè l ye, tcheke bòs. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non. Cheri. Ebyen m ale wi, orevwa. N a repale ankò? Gen bagay cheri. Dakò. Ou pa fè dezòd. Waw mesye! Gad kote m kwaze a yon fanm pou la premyè fwa. E m mande l kontak li ak tout yon fristrasyon. Poutan ta sanble fanm nan t ap tann mwen tout bon. Paske la pou jan m ba l kont randevou, bon, li gentan, li ban m pou nimewo a pou l pa t ban mwen, li ban mwen l. Men kounye a m ba l randevou ankò, li ban mwen l. Kisa k ka rete m pa gen pou fanm sa a? La a, ou deja sou jije, m pa ka pa jije w menm.